Ok, salut tout moun, jodi a nou pral aprann sa k kapab lave peche m, ok? So, jodi a n ap nan gam de fa majè, so gen premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm, sizyèm. Ok? E ou tounen nan premye. So, ok? Jodi a m p ap chante pou nou paske nou di ke m pa konn chante. Ok, so, m p ap chante pou nou. M ap jis montre nou akò yo. So, tout videyo m ap fè pou nou kounye a, m ap jis montre nou akò yo, epi ki kote pou nou mete akò yo. So, m p ap chante pou nou ankò. Ok? Si w renmen chante m yo, m dezole. Ok, so, chante an gen de akò ladan. Li gen premye akò, li gen fa majè. Fa majè avèk sòl majè. Non, do majè. So, fa majè avèk do majè. Ok, sèl de akò sèlman. Ok? So, li kòmanse sou fa majè. So, sa kapab lave peche m. Epi ou rete sou fa majè. Li kòmanse sou fa majè. So, sa kapab lave peche m, e ou rete sou fa majè. Anyen pase san Jezi. Do majè. Kri. Fa majè, ok? E ou rete sou fa majè an. Sa kapab geri tout kè. Ou rete sou fa majè, sou fa majè an. Anyen pase san Jezi. Do majè. Kri. Fa majè. Ok? Epi ou ale san, ou rete sou fa majè an. San ki chè pase lò. Ok? Ki do majè, so ki wete m nan lanmò. W al sou fa majè. Nanpwen, ou rete sou fa majè. Nanpwen lòt sous ankò. Anyen, so ou rete nan sou fa majè an. So, nanpwen lòt sous ankò. Anyen pase san Jezi. Do majè. Kri. Fa majè. Epi, sa se tout chante an. Ok, bye bye.